bonjou ou bonswa. Sa pral depan de lè ke w ap gade videyo sa. Jounen jodi a se avèk anpil plèzi mwen vini pou m pale avèk nou. Sa fè plis pase 8 ane depi m kite peyi Dayiti. Mwen panse anpil avè pèp ayisyen an paske mwen renmen kant mwen twouve m nan mitan Ayisyen, kant mwen avèk pèp mwen. Kant mwen te nan peyi a, te gen yon aktivite ke m te konn fè. Kisa m te konn fè? Mwen te renmen motive jèn yo, pale avèk yo pou yo renmen lekòl, pou respekte moun, pou viv byen avèk lòt. Se yon travay mwen te renmen fè anpil. E sa te souvan pote fwi egalman. Pandan ke m isi, a ment repriz, gen moun ki chèche nimewo telefòn mwen, dè jèn, genyen tou ki jwenn mwen sou Facebook, ki ap remèsye m pou kontribisyon m, pou jan m te konn pale avèk yo, pou sa m te konn di yo, e kisa yo arive fè, kisa yo arive reyalize. Kant mwen jwenn sa yo, mwen kontan, an menm tan m tris, kant mwen regade vrèman, m wè m pa ka kontribye pou m ta ede yo. Panse a rete, m ap panse kisa m dwe fè. E an konklizyon, mwen wè gen yon fason kanbyenmenm mwen ka kontribye, lè m wè fason rezo sosyo a li ap evolye, ke tout timoun jounen jodi a gen aksè a li menm. Nan sans sa, mwen chwazi kreye yon paj ki se Ayiti Motive. Men avan ke m pale kisa m ap fè sou paj lan, mwen ap prezante m. Non m se Steker Clepha, mwen etidye isi Brezil, mwen fè jeni sivil. Mwen tèmine ane 2020. Men jis konnya, mwen lekòl, paske mwen renmen lekòl. Pou ke mwen di nou, atravè paj sa, mwen pral reyalize yon aktivite prensipal. Pou motif sa, ou pral wè plis, nou pral pale de 3 choz. Nou pral pale de edikasyon, sistèm edikatif la an swa, epi nou pral pa motive anpil, motivasyon pral fèt, sansiblizasyon pou jèn yo rete lekòl, pou jèn yo aprann li, pou jèn yo aprann yon pwofesyon. Swa yon karyè, yon kou teknik, tout gen enpòtans yo. An twazyèm eleman, nou pral pale egalman de Labib. Pou ki rezon? Gen anpil moun depi yo wè Bib, yo wè sali. E sa vin koz depi yo wè Bib, yo wè relijyon, yo wè lit. Men lèse m di w, Labib se yon eleman de edikasyon. Sa pral depan de kiyès moun ki ap itilize Labib ansanm avè w oubyen ou menm. Ki oryantasyon? Èske ou gen yon oryantasyon espesyalman pou relijyon oubyen ou gen oryantasyon pou ke ou menm ou reyalize choz ki bon nan lavi w? Si se pou w fè sa ki bon nan lavi pa w, nan sosyete a pou w itil, ou ka itilize Labib, ou ka li Labib. Genyen yon ansanm de kilt tou. Yo gen yon pati relijyez, men an menm tan yo ede jèn yo a fòme tèt yo, yo oryante w pou w aprann yon pwofesyon. Pandan ke yo ap ba w yon pawòl, yo pa akse yo sèlman pou yo di w fò w al nan syèl, men yo konnen w sou tè a. Ebyen, pouvi ke w sou tè a, ou bezwen yon edikasyon, ou bezwen mwayen pou w viv, ou bezwen gen yon fason pou w konpòte w. Ebyen, nan sans sa, mwen menm m ankouraje jèn yo, nou pral pale un peu de la Bible pou nou montre yo des istwa. Pou ki rezon? Istwa yo enpòtan, ok? Istwa yo la pou yo sèvi nou egzanp. Istwa yo la pou yo oryante nou. Gon ansanm d'erreur pou nou pa fè yo. Se nan kontèks sa w pral jwenn nou pran kèlke pati nan Bib la, men non pou nou pote pren a relijyon pou ou, non, se pa nan ka sa nou pral antre. Men nou pral montre w kòman ke Bib la li itil pou yon moun ki li l. Paske w gen dwa pa jwenn chans pou w li yon liv ki pale de la sikoloji. Ou gen dwa pa jwenn yon liv ki pale w de edikasyon familyal. Ou gen dwa pa jwenn yon liv ki pale w de lasyans. Men lèse m di w, Labib gen tout baz sa yo ladan l. Kòman pou w konpòte w, pou ke w gen yon stabilite sikolojik, pou w konpòte w, pou ke w gen yon lespri trankil ki pral fasilite w ou byen viv an ou menm epi w byen viv nan sosyete a. Se kontèks sa nou pral pran Labib pou nou eksplike w, pou nou ede w konprann, pou w pa kite moun fè w konprann ke Labib se sèlman nan syèl li leve w. Wi, syèl la la. Men Labib se yon mwayen dedikasyon. Se pou rezon sa, wi, yo toujou di moun ki legliz yo, ah, ou se kretyen, ou pa dwe fè tèl bagay. Paske yo konnen ou gen yon mwayen, ou gen yon oryantasyon, ou gen yon liy w ap swiv. Ok? Se sou sa nou pral pale. Ebyen, videyo sa mwen fè l jis pou m te kapab prezante nou paj la, kisa ke nou pral fè, paske jèn yo, yo itilize entènèt la anpil, men yo mal itilize l. Yo pase anpil, anpil tan san ke yo pa eksplore anyen de bon, yo pa eksplwate anyen de meyè nan entènèt la. Sèlman yo gade videyo, yo defoule yo, un point c'est tout, memwa rete vid. Nou pral fè w konprann ke entènèt la ou ka itilize l pou defoule w sèt, men w ka itilize l tou pou itil tèt ou. Oubyen redwi nan tan ke w t ap itilize l la pou w aprann yon bagay, pou w fè yon choz ki seryez pou lavi w. Paske w konn sa k pase? Tan li presye. Ok? Chak minit ki pase ou p ap rejwenn li ankò. Ebyen ou menm ki jèn, ou sipoze kòmanse fè efò kounya menm pou w retire tèt ou nan sa w ye. Paske moun anpil fwa w wè ki ap poste videyo a, li gen enterè l. Jounen jodi a m vle ède w pou yon pwofesyonèl, m vle ède w pou yon òm itil nan anviwònman kote w ap viv lan, pou tout moun wè yo bezwen w, paske w itil. Si w itil pou anviwònman w, w ap itil pou peyi w. Ou an swa w ap itil nan sosyete an. Ok, sa li enpòtan. Pou rezon sa m swete si w renmen travay ke nou pral fè an, pataje videyo sa. E ou pap jwenn sèlman mwen menm ki ap pale, men w ap jwenn tant d'autres jeunes ki ap pote enfòmasyon a sans de motivasyon, edikasyon pou ke jenès la li byen oryante yo. Nou pral pale anpil de moun ki ap kite Ayiti. M konprann genyen yon pwoblèm densekirite nan moman, tout moun ta renmen kite peyi a. Men lèse m di w, gen anpil moun jistavan ki t ap kite peyi a, men ou konnen se pou pwoblèm doryantasyon. Ou konn sa? Se paske moun nan wè tout moun ap pati epi l leve tou, li pati. Men poutan moun nan te gen choz ke l t ap fè ki te vrèman bon nan peyi a pou l te viv byen. Men l pa t konprann sa. Nou pral ede w konprann sa. Ou ka toujou kite peyi a, ou te gen dwa lekòl, ou ka toujou kite l. Men m vle ke pou w kite l avèk yon objektif. Tou kòm mwen menm m te kite l. M te kite l avèk yon objektif paske m te bezwen etidye, sitou m te vle fè etid mwen ayè, epi m kite l. Ok? Mwen tyen aske nou menm ki gade videyo sa, pataje l. Paske mwen menm avè w, nou tout nou se imen, nou kondane pou n viv ansanm. Ebyen nou yonn dwe renmen lòt, nou yonn dwe oryante lòt nan sa ki bon, san ke nou pa epwize w. Si w renmen l, pa banalize l, pataje l, paske l ka kontribye pou yon zanmi w, yon fanmi w, oubyen petèt yon moun w ap rankontre avè l demen ki gen dwa di mèsi paske l te genyen kanal sa. Ou menm tou, ou ka kontribye, ok. Ou ka rejwenn avèk nou. Depi w pral pale de edikasyon, ou pral motive sosyete an, se si ke nou ap fè wout la ansanm avè w. Si w renmen l, pataje l. Se Stekia Clefa, zanmi w, Ayisyen de san, ansanm n ap travay pou peyi nou, pou amelyore sitiyasyon de vi chak Ayisyen. Mèsi, n ap kontinye travay ansanm. Tchaw tchaw!